Bonjour, bonsoir tout moun k ap gade ti videyo sa. Majorite nan nou k ap itilize telefòn, nou pa janm konnen si genyen de bagay ki kache dèyè aplikasyon yo san ke nou pa janm rann kont. Ebyen, jodi a nou vin pote yon nouvote pou ki se tèm sonb. Avan nou kòmanse, n ap envite w pou abòne ak chanèl nou an pou nou ka pote pi bèl nouvote pou ou. E like videyo a, epi pataje. Bon, kisa tèm sonb nan ye? Tèm sonb nan, ann dekouvri l ansanm. Nou klike sou YouTube. Lè w fin klike sou YouTube, w ale sou kont ou an. Apre, ou ale nan paramèt sou YouTube ou an. Lè w fin klike sou paramèt, w ap wè li ba w kèk, epi w ap klike sou paramèt jenero. Lè m fin klike sou paramèt jenero, m ap wè yon kote ki make tèm sonb. Kou m fin klike sou li, nou pral wè sa k pral pase. La, mwen klike sou tèm sonb. Ebyen, la m ap gade mwen wè YouTube mwen an vin tou nwa. Wòl tèm sonb lan se redwi reflè yo e amelyore konfò vizyonaj la pandan nan nwit. Ebyen, mwen fè sa. Lè m tounen, ou pral wè bote YouTube ou a. M konnen gen nou k pap itilize l lannuit. Lajounen nou bezwen fè ti djòlè nou, n ap di, a YouTube mwen pi bèl pase pa w la, bagay. Ou pral fè ti bif nou. Ebyen, si n ap gade la, n ap wè jan YouTube nou an vin bèl. YouTube la vin bèl, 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 bèl. E si nou ta renmen soti sou tèm sonb nan, n ap retounen fè menm bagay ankò, n ap klike sou kont nou an. Epi, nou prale nan paramèt. Epi, kou w fin al sot nan paramèt, ou prale nan paramèt jenero. Kounye a la, w prale klike ankò sou tèm sonb, w ap dezaktive l. E vwala. YouTube ou a tounen nan nòmal li. Tout moun ki te renmen ti videyo a, like l. Kote gen ti pous la. Epi, si w pa nou, si w nouvo sou chanèl la, abòne avè l pou w ka toujou jwenn, epi peze ti klòch notifikasyon pou w ka toujou jwenn nouvo videyo nou. Pa neglije abòne. Mèsi.